mwen vle fè yon ti moutre nou Fon Jan Nwèl. M te di nou m se moun Fon Jan Nwèl. Zòn sa, li rele Limyè. Jan w wè la, se wout nou. Antre lakay la. Anwo a, sa se wout pou m pran pou m vire desann, si m pral vire pou m ale Marigo. E di, se konsa zòn mwen ye. Mwen fèt ladann, m grandi ladann. Chak maten, fòk m kite bò isit lan a 4 è di maten pou m ka gentan rive nan kou 7 è nan lise Marigo a. E, lè w soti nan lise Marigo an, w ap pran 4, 3 zèdtan edmi pou m ka rive bò isit lan lè m vini pou m al okipe bèt, al nan jaden, chèche bwa pou manman ka fè manje. Men deplis, sa k fè m sot bò isit lan? Se dlo k bwote m. Nan sot bò isit lan desann Marigo lekòl, dlo bwote m. Nèg pa t gason, m tou piti, epi papa m deside m pou l voye m lekòl Pòtoprens. Se sa menm ki te ban mwen obligasyon pou m te fè yon dezyèm lise nan komin Marigo. Men anplis, menm jan tou, sa, li pa ka wout ki bò lakay mwen. Si sa se wout ki bò lakay mwen, jan w wè wout lan k soti Marigo moute Bèlans lan, se konsa wout nou ye kòm moun andeyò. Donk sa dwe revòlte w. Lè m eseye mete yon kòb sou travo piblik pou yo fè ti aks wout lan soti Marigo moute vin bò lakay mwen, moun travo piblik yo m pa konn sa yo fè avè l. Men kounye a, lè m eseye jwenn chinwa yo k fè pon Marigo a yo ta fè wout lan moute pou nou, Prezidan Jovenel di li p ap travay avèk chinwa yo, li voye yo ale, se karavàn chanjman k pral fè wout la. Men wout mwen, sa ret konsa. Medam e mesye, se pa pou granmèsi ke m mande separe bidjè a. Ou panse si bidjè a te separe, depatman an te gen pa l, seksyon yo gen pa l, komin nan te gen pa l, bò lakay nou e konsa l t ap ye? Wout sa, gran gran papa m jwenn li konsa. Gran papa m jwenn li konsa. Papa m pase ladann konsa. Pou mwen, m pase ladann konsa, pou pitit mwen ta pase ladann konsa, jamè. E jan w wè l lan, se pa Leta. Se te konsèy kominotè k fè wout yo. Ni la, soti moute Fon Jan Nwèl, ni desann sou wout Marigo a, se konsèy kominotè k fè l. Donk, jodi an, fòk bidjè peyi an separe pou tout peyi an, pou n jwenn kòb pa nou, pou n fè enfrastrikti pa nou, pou n kreye lavi pou moun lakay pa nou. E se sa batay la ye. Li pa ni 2, ni 3 batay. Fòk kòb peyi an separe pou tout peyi an, pou kreye lavi miyò pou tout pitit peyi an. Vwala. Avèk yon souri de Fon Jan Nwèl.